Hello guys, kòman nou ye? Sa k ap fèt? Byenveni sou Alissa Cuisine Cooking Channel. Jodi a timoun nou pral fè yon remèd ki kap ede w fè prevansyon pou kansè. E si w gentan gen kansè tou, ou ka toujou fè l. Menm si w poko genyen l, ou ka fè de prevansyon. N ap bezwen 2 zoranj dous, safran, yon pat lalwa, siwo myèl, pwav la se pou nou aktive safran an. N ap bezwen li paske safran gen yon bagay ladan, se e pwav lan ki pou aktive l. So mes amours, nou pral pale de byenfè e n ap pale de side effect tou k ap genyen ki fè w pa ka pran medikaman sa. Premyèman, nou pral pale de safran. Safran, si ou gen maladi nan fwa, ou pa ka pran remèd sa. Si ou se yon moun ki ansent, ou pa ka pran remèd sa, li ka koz san koule sou ou. Epi si ou se yon moun ki gen pwoblèm, si ou se yon moun tou ki gen, si ou se yon moun ki genyen, ki ansent, sa m te di avan, ansent ou pa ka pran l, li ka fè san koule sou ou. Fèt atansyon. Epi ankò, si ou se yon moun ki nan blood thinner medicine, medication, ou pa ka pran li paske safran gentan se yon natural blood thinner li ye. So, si w pran l, ou gentan nan medikaman, li ka fè w bay anpil san, li ka twòp, li ka koz ou gen pwoblèm, ok, menm mouri. So, silvouplè, pa pran safran, pa pran remèd sa si w ap pran lòt bagay. E gen anpil lòt engredyan ankò ki se blood thinner, tankou cayenne pepper, cinnamon, curry powder, dill, ginger, oregano, paprika, peppermint, thyme and turmeric. So, tout sa yo, si ou nan blood thinner, mezanmi, pa met sa yo nan manje w, pa use epis sa yo, yo pa bon pou sante w. Se te just yon ti konsèy mwen te ap ba nou e side effect avan mwen te kòmanse di nou byenfè remèd sa gen. Premyèman, remèd sa bon pou kansè, epi li se yon prevansyon pou kansè tou, ok? Mwen pa di l ap geri kansè, tande byen, li se yon prevansyon pou kansè, e si w gentan fè l genyen l tou, ou ka toujou fè li, epi priye Bondye. So, jan mwen te di nou timoun, mwen pral pale nou de byenfè safran. Safran ede w nan dijesyon, li ede w nan weight loss, li ede w avèk cold and flu, li ede w se yon prevansyon pou asma, ok? Epi li ede w netwaye fwa w, li ede w, li gen microbiota. I don't know if I say that, say it right, guys. Epi li ede w nan cholesterol ou, li ede w nan immune system. So, se tout byenfè sa safran genyen. Epi lalwa, pa bliye, mes amours, li gen yon ti glè ladan, lave ti glè, li gen yon ti bagay, ti likid jòn, pa glè, yon ti likid jòn. Mezanmi, m fè papita pou vann, pa okipe pil bannann mwen yo. Ti fi m nan te kouri ouvè frijidè, souke kamera, kamera vire sou bannann yo. Don't worry, bannann yo pral fè papita pou m voye ale soon. Pa bliye timoun, nou gen store a ki available tou si w bezwen papita, si w bezwen an gwo, w ap jwenn tout sa yo. Pa bliye, ale sou www.libou.com pou ka pase order. Ok, epi li ede w nan dental plaque, sa yo rele kalkè. Yeah. Li ede w tou. Epi li ede w trete canker sore. Li ede w nan konstipasyon. Li ede w si w gen po ki ap fè pli, li ka ede w fè prevansyon. Epi li ede w desann sik ou, si w fè sik, l ap ede w avè l, ok? So sa se tout byenfè medikaman sa, remèd natirèl sa m pote pou nou an genyen, mes amours, ok? So, pa bliye, si w nan blood thinner, pa bwè l, epi toujou pale avèk doktè w, kèlkeswa remèd natirèl ou pral fè a, toujou pale avèk primary care doktè w, whatever moun ou suiv lan, pou yo ka ba w yon bon chemen, ok? So, pa bliye, sante w vin an premye, mwen renmen w, m pa ta renmen w fè kras bagay ki pral koz ou pi devan pèdi lavi w. So, pa bliye, li, fè research nou, lè nou wè moun fè yon bagay sou TikTok oubyen sou YouTube, pa just kouri al fè l, pale a doktè nou, epi aprann li, you know, fè research pa nou, you know, konnen kò nou. Si w ap pran lòt medikaman, pale a doktè w, pa bwè lòt bagay, ok? Pase yon bon jounen tout moun, pa bliye abòne, pataje chanèl la, peze ti klòch lan. Lè m lage yon videyo pou se premye moun ki gade l. And ki slogan ankò, renmen tèt ou anvan? Renmen lavi w, renmen tèt ou anvan. Epi, pa ba tèt ou pwoblèm pou nenpòt ti bagay nan lavi an. Pa gen anyen ki la ki k ap rete etènèl. So,. Pran swen tèt ou, se te Alissa Cuisine, mwen renmen w anpil.